Bondye beni w, Bondye beni w. Konbyen moun maten an oubyen aprè midi an ki pral pran yon tan pou yo kapab remèsye Bondye pou gras li? Ou dòmi ou leve, alelouya, ou pa sou kabann lopital pou yon ti tan pou kapab remèsye Bondye pou gras li. Valè moun ki gentan antere deja. Valè moun ki nan prizon inosamman. Valè moun ki sou kabann lopital k ap soufri. Valè moun ki rete konsa, yo fon kriz kadyak, y ale. Men mwen menm avèk ou, Bondye prezève nou, li fè nou gras. E m ap di w maten an, oubyen sa pral depan de lè w pral gade videyo sa. Si Bondye kapab fè w gras toujou, ou pa pami mò yo, enben gen espwa pou ou zanmi m. Pa dekouraje. Fèmen zye w pou nou kapab lapriyè, pou nou kapab remèsye Bondye pou gras li, pou favè l, pou tan li pran avèk ou malgre enkredilite nou yo. Li stil panse avèk nou. Li stil fè nou gras ankò. Di Bondye mèsi zanmi m. Pran yon ti tan non, nan ti tan w genyen an pou fon ti dyalòg avèk papa w la. Paske se li menm ki ap toujou avèk ou. Lè sa bon, lè sa pa bon. Fèmen zye w. Adorable bon Pè Selès, Papa nou ki nan syèl la, nou remèsye w enfiniman pou gras ou. Nou remèsye w, Seyè Jezi, paske ou chwazi avèk nou, Seyè, malgre sa nou fè w ki pa bon, ou stil la avèk nou. Nou di w mèsi pou favè w, mèsi pou fanmi nou, mèsi pou timoun yo, mèsi pou mari a, mèsi pou souf de vi ankò, Seyè Jezi, ou ba nou, Seyè. Gen moun maten an k al dòmi ki pa leve, genyen tou ki annik gen yon senp ti pwoblèm y al lopital epi yo jwenn lanmò yo. Gen moun papa cheri k annik soti devan lakay yo, yo pase pa lanmò. Gen moun tou Seyè ki anndan lakay yo, yon senp rezon yo mouri. Men nou menm papa cheri, se pa bon n bon men se gras ou fè nou. N ap mande w tanpri malgre nou fè w ditò, malgre nou fè w kriye, malgre nou fè w atriste Seyè, nou vin mande w gras maten an. Tande priyè nou yo, tande kri kè nou maten an, nou mande w gras Seyè, aji dans le nom de Jésus Christ pou chak grenn moun ki pral gade videyo sa, ou va fè wout Seyè, kote ki pa gen wout Seyè, ou va mete limyè kote ki gen fènwa nan vi yo papa, ou va aji papa kèlkeswa nan difikilte yo ye dans le nom de Jésus Christ, m deklare Semèn sa se semèn paw li ye dans le nom de Jésus Christ bonne semaine se te soeur Sherley Beauvin à la prochaine babay.